Medam, mesye, bonswa, byenvini sou Haiti Mega Media. Men diferan pwen k ap domine aktyalite a. Ayiti resevwa 100 000 dòz vaksen anti-Covid nan men peyi Repiblik Dominikèn. Retabli sekirite nan peyi Dayiti, selon Ariel Henry, se youn nan misyon prensipal gouvènman an genyen. Ministè Edikasyon Nasyonal ak Fòmasyon Pwofesyonèl pwomèt l ap akonpanye paran timoun yo pou antre ane lekòl la. Sektè demokratik la sou wout pou siyen yon akò Premye Minis Ariel Henry pwopoze yo. Se diferant pwen sa yo ak anpil lòt ki pral fè aktyalite nan jounal la pou aswè a. Repiblik Dominikèn fè Ayiti kado 100 000 dòz vaksen anti-Covid, se sa gouvènman dominiken an anonse. Se pa sèlman Ayiti k ap resevwa don sa nan kontinan an, tankou peyi Ondiras ki gentan resevwa 101 000 dòz ak peyi Gwatemala ki gentan resevwa 404 000 dòz. Bay sekirite ak popilasyon an se youn nan misyon prensipal gouvènman ki gen nan tèt li Doktè Ariel Henry a genyen. Depi plis pase 3 semèn nou ka remake zak ensekirite yo ap kontinye vale teren, kidnapin nan pa janm sispann. Aprè li fin patisipe nan yon reyinyon CSPN, Premye Minis Ariel Henry anonse gen anpil mezi gouvènman an pral pran pou frennen zak ensekirite. Toujou nan dosye ensekirite a, chèf polis la, Léon Charles pale aprè reyinyon CSPN nan sou mezi yo pral pran pou trake bandi k ap simen latwoublay nan peyi a. Ann tande direktè jeneral la, Léon Charles. Opòtinite sa ke w ban mwen maten antanke DG PNH la, pou m ka di 2 mo sou sitiyasyon ensekirite k ap fè popilasyon pè. M ap di tou senpleman, bandi ki vle fè lalwa, fòk yo konnen deja se de hors la loi ke yo ye, kèlkeswa aktivite ke y ap eseye fè pou fè moun pè. Wòl lapolis la se pwoteje e sèvi, wòl lapolis la se pran tout dispozisyon pou ke bandi an retwouve l kote l sipoze ye, dèyè bawo, nan prizon. Lapolis la idantifye tout bandi, tout kote bandi ap bay pwoblèm, e lapolis la p ap janm bouke monte operasyon pou n trake yo, anpeche yo ke pou yo simen laperèz nan popilasyon an. Tout lòt bandi k ap pran pòz ke y ap fè lalwa, lapolis ap rive sou yo. De tout fason, nou prezan. Menas k ap fè yo, nou pran, nou analize yo, nou pran dispozisyon pou ke zòn sa yo sekirize, bandi yo rete nan espas ke yo ye a ofiramezi n ap rive sou yo. Atak k ap fèt sou anba lavil la, menas ki gen sou prizon, menas ki gen sou wout ayewopò, lapolis ap di popilasyon an li la. Yè swa, tout nwit lan, jodi an, tout jounen an, demen, tout semèn nan, e rès tan ki rete, bandi yo, nou sou nou. Lapolis lan ap chèche n. Lapolis ap rive sou nou. Men tou, pou n fè l, nou bezwen apui popilasyon an. Apui popilasyon sa a ki vle al travay. Pou timoun al lekòl pwochènman lè lekòl la ouvri. Pou ti machann yo leve al degaje yo nan lari a. Nou se yon peyi ki gen difikilte deja. Donk bandi pa ka tout tan ap annuiye sante nou, ap bay pwoblèm. Lapolis avèk tout fòs ke l genyen ap kolekte enfòmasyon avèk apui popilasyon an, youn aprè lòt, oubyen tout an menm tan, bandi yo ap jwenn repons ke lapolis la sipoze ba yo. Yon lòt bò, genyen Barbecue ki se yon ansyen polisye ki fòme gwoup G9, prezante plizyè zam ak yon nouvo polisye ki rejwenn li nan batay li di l ap mennen pou liberasyon peyi a, ak bon jan kondisyon de travay pou ansyen kòlèg li yo. Nimewo 1 chèf G9 la voye yon mesaj klè bay chèf polis la ak premye minis Ariel Henry ki ta gen misyon pou trake twoup li an. Ann tande Barbecue. Batay pou libere peyi a deklannche, nou te nan lari kote ke nou t ap goumen. Kòmandan pase la, pase la kòmandan. Polisye pase la. E n ap tou pwofite salye polisye, n ap tou pwofite salye polisye ki kòmanse rejwenn goumen an. Tout polisye ki kòmanse dezète e ki kòmanse ap rejwenn goumen an, n ap salye chak grenn polisye sa yo. E jodi a, aprè midi sa la menm nan moman ke n ap pale a, nou chwazi reponn. chèf polis la, swadizan di chèf polis. Paske peyi a pa gen chèf, li pa gen premye minis, li pa gen chèf polis. Peyi a pa gen okenn moun. Nou chwazi reponn Léon Charles ki sot di anba lavil la se bandi k ap teworize moun yo anba lavil. Nou vle Léon Charles konnen ke pa gen bandi k ap teworize moun anba lavil. Nou menm nou se pitit geto, nou se pitit pèp, nou sòti nan matris pèp la, nou sòti anndan geto yo. Jodi a n ap fè yon batay ki jis, yon batay kote ke n ap revandike bon jan lekòl pwofesyonèl pou pitit nou ki nan geto yo. Yon batay kote ke n ap mande bon jan lopital. Yon batay kote ke n ap mande bon jan lekòl pwofesyonèl. Yon batay kote ke nou chwazi pou pitit nou e ke nan 10 an, nan 20 an, li pa oblije antre nan move zak e ke pou li viv. Jodi a n ap di Léon Charles ki di ke li pral prepare pou li antre e vin pran bandi, vin pran gang. Nou konnen Léon Charles ou se tchoul boujwa. Moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier, Barbecue. E m ta renmen nou filme sa. M fè 14 an nan lapolis Léon Charles. 14 an. Moun tankou w pa ka vin moutre nou lapolis paske w te nan lame yo parachite w yo mete w la. Jodi a, batay sa n ap fè a, batay pou libere pèp la, batay pou libere peyi a, batay pou moun nan katye popilè yo gen aksè ak sèvis de baz yo Léon Charles, lajan sa w pran. Lajan sa Léon Charles al remèt Reginald Boulos li, lajan sa al remèt Dimitri Vorbe li, lajan sa al remèt boujwa santi, boujwa kowonpi yo. Lajan sa al remèt klas politik santi a, al remèt ti André Michel li, al remèt ti Nenel Cassy l, al remèt ti Marjorie Michel, manman krèy. Paske nou menm k ap pale la, fòs revolisyonè, chèdèf pran fanmi a li. Manyen youn manyen tout. Polisye k nan cha yo, met granmoun sou nou. Met granmoun sou nou paske se domaj, se pa Léon Charles ki nan cha a. Se sèl sa k fè m mal paske m konnen ki mizè n ap pase. Anpil nan nou kòm polisye, nou pa ka peye kay nou. Anpil nan nou kòm polisye, nou p ap ka voye pitit nou lekòl. Anpil nan nou kòm polisye, menm sa k pi piti a, paske mwen menm aprè 14 an, m te konn wè ki mizè nou menm anndan lapolis nou te konn ap pase. Jodi a Léon Charles pran kòb nan men boujwa e ke pou l de sou pretèks ke l ap desitire gang, men l mete nou anndan cha a n ap vini. Kounye a kòmanse reflechi pandan n anndan cha a. Paske fòs revolisyonè, je dèfan fanmi e alye, mwen youn manyen tout, nou gen repons pou cha. Pa kriye. M swete madanm nou pa vin kriye nan radyo. Paske nou pran lajan nan men on nèg ki pa itil nou anyen. M ta renmen on polisye di m 1 2 3 4, kisa Léon Charles fè pou nou? Jodi a se Léon Charles sa k ap voye nou anba lavil, vin desitire, vin desitire bandi, vin desitire gang. Ministè Edikasyon Nasyonal ak Fòmasyon Pwofesyonèl pwomèt l ap akonpanye paran timoun yo pou antre ane lekòl la. Nan yon konferans pou laprès 6 septanm lan, Madam Marie Lucie Joseph pote plis presizyon sou kòman ministè a pare pou akonpanye paran timoun yo. Ap gen sibvansyon sou pri rantre lekòl la, ap gen sibvansyon sou pri liv ak materyèl eskolè yo. Ministè a ap prepare pou bay kit eskolè, inifòm, sitou ak timoun ki te kite kay yo nan zòn katye popilè, nan batay gang ak gang, nan zòn tankou Matisan, Fontamara ak zòn ki te touche pa tranblemanndetè 14 out pase a. Sektè demokratik la sou wout pou siyen yon akò Premye Minis Ariel Henry pwopoze yo, aprè yo te fin refize siyen akò Montana a ke sosyete sivil la te pwopoze. Sektè demokratik la sou wout pou siyen yon akò Doktè Ariel Henry pwopoze yo, selon pòt pawòl sektè a Mèt André Michel nan yon tweet li fè lendi 6 septanm lan. Se sou nòt sa n ap mete yon bout ak jounal kreyòl la sou Haiti Mega Media. Mèsi paske w chwazi Haiti Mega Media pou enfòme w. Toujou rete konekte, pa bliye abòne w ak kite yon kòmantè pou nou.